Bonswa, bonswa tout moun, se avokat Rolandi Joseph Randolph epi nouvo règ sòti de pwogram ki rele Parole in Place la. So, men premye bagay pou konnen, nimewo 1, ou ka kòmanse voye aplikasyon ale out 19, 2024. Yay! Nimewo 2, fòk ou marye avèk yon sitwayen. Se pa moun ki gen kat rezidans oswa lòt papye, avèk yon sitwayen. Nimewo 3, fòk ou genyen 10 an nan peyi Ozetazini avan jen 17, 2024. So, si ke 10 an pran w jen 18, ou pa kalifye pou li, fòk ou gen 10 an avan jen 17, 2024 andedan peyi a. E nimewo 4, dènye pwen an, fòk ke ou te antre Ozetazini san dosye, san I-94, san visitors visa, san fiancé visa, sa vle di ou sèlman travèse nan fwontyè a epi ou antre isit san papye. Ki kalite dosye w ap bezwen avèk aplikasyon sa? Nimewo 1, w ap bezwen pwouve ke w gen yon bon maryaj, so sètifika de maryaj ou. Nimewo 2, w ap bezwen pwouve ke moun ou marye a se yon sitwayen, so paspò moun lan oswa ak de nesans moun lan. Nimewo 3, w ap bezwen pwouve identifikasyon pa w, so paspò w, ID w, kenenpòt bagay ki ka idantifye kiyès ou ye. E nimewo 4, w ap bezwen dokiman pou pwouve ke ou te toujou rete andedan Ozetazini pou tout 10 an. Ki kalite dosye pou pwouve sa? Bil, bil dlo, bil telefòn, kenenpòt bil ki anba non w, asirans ou. Ou ka pwouve l avèk record lekòl ou, si ke w te gen chans lekòl isit. Ou ka pwouve l avèk bank statement ou. Ou ka pwouve l avèk asirans kay ou, si w rent kay oswa si w gen mortgage kay, kenenpòt dosye ki genyen non w sou li avèk dat la. So, si w file tax chak ane, tax return ou ap pwouve ke wi, ou te isit epi ou te toujou ap viv isit pou tout 10 an sa. So, se sa sèlman m gen pou ou aswè a. Si ke w gen plis kesyon sou li, aswè a Loveny Paul nan biwo m lan, l ap genyen yon live sou paj TikTok li. Men non paj TikTok li, so ou ka ale nan live li pou ke w poze kesyon, oswa w toujou ka rele biwo a, nimewo telefòn biwo a anlè la. Ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph Adolphe, k ap toujou enfòme w. Pase yon bòn nwit. Ciao.